Hello mes amours, bienvenue sur channel Anaïka Charles. Mèsi a ou menm ki gentan abòne avèk chanèl la e ou menm ki poko abòne kisa wap tann? Ou menm ki poko abòne wap wè yon ti bouton wouj ki make subscribe oubyen s'abonner, sa depan de lang telefòn ou ye, wap peze ti bouton an, lè w fin peze wap aktive ti klòch la mete l sou tout pou ka jwenn tout sa map lage. Hello guys, jodi a m tounen back pou yon lòt videyo kote nou pral pale sou kesyon de tire revanj. Èske yon moun gen dwa tire revanj lè yon moun fè yon bagay ki pa bon? Selon Labib, èske yon moun gen dwa tire revanj lè yon moun fè yon bagay ki pa bon? Annou gade ansanm avèk mwen nan Matye chapitre 5, vèsè 38, ki sa l di? Nou tande ki jan nan tan lontan yo te di, 'Yon je pou yon je, yon dan pou yon dan. Men, mwen menm, men sa m ap di nou, Pa tire revanj sou yon moun ki fè nou mal. Si yon moun ba w yon souflèt sou bò dwat, ba li bò goch la tou. Si yon moun vle rele w nan tribinal pou l pran chemiz ou, kite palto a pou li tou. Si yon chèf vle fòse w pote yon chaj pou li sou distans yon kilomèt, fè 2 kilomèt avè l. Bay lè moun mande ou prete lè moun mande ou prete. M ap konseye nou al li nan liv Matye, pran Bib nou al li nan liv Matye chapitre 5. Nou kapab Petèt, m kapab wè gwo bagay m pa byen wè, men ou menm ou kapab wè l pi byen pase m. M konseye ou menm, ale li avèk pwòp tèt pa w, li l, ou menm tou. Ou kapab wè se pa mwen menm ki di l. Anpil fwa lè yon moun fè nou yon bagay ki mal, lè yon moun di yon bagay sou nou ki pa bon, nou konn di, a, si m pa fè entèl bak, sa l fè m nan, si m pa retounen bay entèl, si moun nan fè yon bagay ki pa bon ou menm ou pa fè l tou, entèl ap panse se paske ou pè, moun nan ap panse se paske sa l fè a, se li menm sèl ki te ka fè l, ou menm ou pa t ka fè l tou. Non, Labib pa dakò ou tire revanj avèk yon moun ki fè yon bagay mal. Prefere lè moun nan fè yon bagay ki mal, ou fè tankou ou pa wè, ou fè tankou ou pa tande. Sa ap pi bon pou nou lè yon moun fè nou yon bagay ki mal, nou fè tankou nou pa tande. Lè sa, Bondye ap aji pou nou. Men si moun nan fè yon bagay ki mal, ou menm ou ale vanje de moun sa, Bondye pap aji pou ou paske Bondye pa dakò ou tire revanj. An nou sispann avèk revanj. Vèsè a di konsa, si yon moun mande ou ba li. Yè, se vre, vèsè a di, si yon moun mande ou ba li, men m pa kwè se sèl lè moun mande ou ka ba li. Gen moun ou kapab wè ki nan nesesite yon bagay, ou kapab ba li l. Gen moun petèt ki bezwen yon bagay ki wont pou l mande ou, se prete mande ou prete. Lè sa ou menm ki konnen moun nan nan bezwen bagay la, m pa kwè ou kapab nan, si se pa, bon, menm si se li sèl ou ta genyen, menm si se li sèl ou ta genyen, si toutfwa ou kapab bay moun nan bagay la, ou kapab ba li, ou kapab fè sa. Se tout ti konsèy sa yo m te pote pou nou. Mèsi a ou menm ki te gade videyo a. M pap di mèsi a ou menm ki ap like videyo a paske m konnen ou like li deja, ok? M konnen ou like videyo a deja. E mèsi a ou menm ki ap pataje videyo a. Mèsi, bye bye. N ap wè nan yon lòt videyo.